Bonsoir, chers téléspectateurs. Bonsoir, les internautes. Kòman nou ye? Byenvini nan 100% Kilti, ki se yon emisyon ki la li menm pou fòme, enfòme, ki la pou divèti n e osi ki la pou satisfè n. Se toujou avèk anpil souri, se toujou avèk anpil kè kontan, mwen menm avèk Bililou ki plis staff atraksyon gwoup la li menm pou nou la, lè ke nou santi nou gen enèji, lè nou santi nou an sante, pou nou toujou vin fè pi bèl, pi bon emisyon pou ou chak samdi. E pa bliye, ou menm ki renmen sinema, ou menm ki renmen mizik, ki renmen dans, ki renmen kilti, emisyon sa se emisyon pa w la. Paske w pral jwenn tout plezi sa yo ap pase anndan emisyon 100% Kilti. Non pa m se Shelo, mwen genyen staff ki reyalize emisyon sa ki la ansanm avèk mwen, epi mwen genyen kòmantatè nou ki se Billy Look li menm ki toujou la, ki reponn prezan pou li vin pote plis detay pou nou sou sijè ke nou toujou ap pale anndan emisyon 100% Kilti. Ebyen, n ap pran yon ti souf. M toujou santi m kontan wi, lè ke m fin fè yon long rale konsa pou m pran yon ti souf. Alò, kounye a ou menm chè telespektatè, se moman pa w la ou menm pou pran ti souf pa w la. N ap tounen tousuit. Mèsi chè telespektatè pou ou menm ki toujou rete fidèl avèk emisyon 100% Kilti. Aprè nou te sot pran ti kout poz sa, aprè nou te sot pran ti kout souf sa, ebyen n ap di w mèsi. E pou ou menm ki apèn branche, m ap di w byenvini nan 100% Kilti. 100% Kilti, ki se yon emisyon li menm ki la pou kapab satisfè w, ki la pou li enfòme w, pou l fòme w, pou l divèti w. E pa bliye, non pa m se Shelo, mwen genyen staff ki reyalize emisyon sa ki la, mwen genyen tou Bililou ki sou plato a ki pral pote anpil enfòmasyon pou nou. E staff ki reyalize emisyon sa li menm, li rele Attraction Group. Yo nan domèn odyovizyèl, m toujou pran plezi m pou m di l nan kalite son ak imaj, ebyen Attraction Group li menm, pwodiksyon sa li menm, se referans lan. Wi, ou menm ki ta gen yon bèl pwojè, ou poko wè ki pwodiksyon w ap fè, ou doute deja, ou konn wè petèt sa ki gen sou mache a, ou di kèt, ou poko ka wè kiyès ou te ka konfye pwojè sa, ebyen m vin di w, mwen menm pran responsabilite m pou m di w sa, Attraction Group li ye, li pa ka lòt ke Attraction Group, paske ou kapab genyen egzanp lan nan yon si bèl emisyon konsa, yon si bèl imaj, yon si bon son, m pa bezwen di plis, ou kapab al kontakte yo menm kounya pandan w ap gade emisyon an, yo sou Facebook, yo sou Instagram, w ale, ou tape Attraction Group, w ap kapab antre an kontak dirèk ansanm avèk yo, e m espere ke w ap satisfè. E se toujou avèk anpil plèzi, jan ke m te di nou an, nan kòmansman emisyon an, pou ou menm ki apèn branche, m ap di w ap swiv 100% Kilti avèk mwen menm Shelo e mwen gen tou Billy Look ki la sou plato a. Nou toujou pran anpil plèzi pou nou vin pote toujou pi bon, pi bèl show pou ou chak samdi. E jodi a nou pral pale toujou de sa ki gen rapò avèk kilti pa nou, kilti ayisyen an, kote ke nou menm nou toujou pran plezi pou n ap pale de ki kalite richès ke nou genyen, nan valè ke nou genyen yo, nan tradisyon nou, nan dans nou yo, mizik nou yo, manje nou yo, tout bagay nou konnen ki gen anndan kilti an, ebyen w ap jwenn yo anndan emisyon sa ki se 100% Kilti. Non sèlman nou toujou ap pale de sa ki gen rapò avèk kilti pa nou ki se kilti ayisyen an, men tou nou ap fè kèk ti rale sou lòt kilti, lòt nasyon ki genyen nan mond lan pou nou kapab fè diferans de sa ke nou menm nou genyen nan kilti pa nou e ke yo menm de sa ke yo tou, yo menm yo genyen nan dan kilti pa yo. Ebyen, e jodi a nou pral pale de mizik. Nou pral pale de mizik, lè m di w mizik lan, se pa videyo non nou pral pale, nou pral pase pou ou. Non, se pa mizik non nou pral fè w tande, men se toujou sa ki genyen rapò avèk mizik. Nou pral pale de kèk prestasyon kote ke te genyen yon pwogram ki te fèt deja. Ki te fèt deja, men se dezyèm edisyon yo ane sa, pou ane 2023, se Take Over, mwen panse ke se yon bèl inisyativ, kote ke moun yo, yo menm, y ap voye kilti nou monte, kote ke y ap pwomouvwa, y ap pwomote tout sa ki genyen anndan kilti nou atravè jèn sa yo, yo menm k ap eksprime yo, k ap voye bèl mesaj pou kominote a e k ap fè nou danse tou, k ap ba nou plezi. Jan ke m te di nou an la, dezyèm edisyon Take Over, li menm li te fèt nan Repiblik Dominikèn e te gen yon pakèt gwo djaz ayisyen ki patisipe ladan l. Yo se presizeman nan Punta Cana. Te gen de seri de bèl pèfòmans, te gen anpil animasyon, DJ, atis yo te mete anpil plezi. Men sa ki te plis atire atansyon m, se kote ke m te wè genyen yon jèn fanm ayisyèn. Kote ke mwen menm m satisfè de transfòmasyon sa ki se Darline Desca. Darline Desca li menm se yon chantez ayisyèn ki gen yon talan ekstraòdinè. Li gen yon vwa ekstraòdinè. Li te patisipe nan pwogram sa ki se Take Over ki fèt ane sa an Repiblik Dominikèn, presizeman nan Punta Cana. Darline Desca se yon fanm ki gen anpil kouraj. Li soti de seri de bèl mizik ansanm avèk anpil lòt atis, li gen anpil bèl hit. E m kapab di nou, n ap gade Darline Desca avan avèk Darline Desca kounya, se de pèsonaj diferan. A wi, se vrèman diferan. E n ap gade sou albòm A Plen Tan Darline Desca ki te soti an 2013. Gen yon mizik ki videoklipe ki titre Sa Mwen Ye. Lè w al gade videyo sa, w ap wè Darline Desca nan videyo sa avèk Darline Desca nan 2023 sa, se de Darline Desca. Darline Desca ki gen yon videyo tou, li te sòti ansanm avèk Roody Roodboy an 2020, ki te titre M pa kyè. Lè w gade pran de videyo sa, de 2013 a 2022, w ap wè Darline Desca se de pèsonaj diferan. Wi, li transfòme tèt li. Men, m p ap ba w manti, se yon atis ki tèlman kalifye, ki pase de prezantasyon, sa pa deranje vwa l, li toujou ap bay menm pèfòmans lan, menm bèl tèks, menm bèl animasyon. E kounye a Darline Desca pi anfòm, li ale nan gym, li prepare tèt li. Anfèt, m pa kwè ke mwen menm m pral di nou plis non, se nou menm ki pou al sipòte l, li sou tout platfòm yo, al gade kiyès ki rele Darline Desca. Ebyen, nan dezyèm edisyon Tekova sa, li te patisipe. E s on fanm ki fè anpil valè nan kilti ayisyèn nan. Non sèlman li se yon mère de famille, e tou li se yon businessman. Li genyen boutik li, li genyen biznis li ki se Dedesca Boutique, kote ke li menm, li non sèlman l ap fè mizik, e tou l ap fè biznis. E tou m konnen ke li te genyen òganizasyon li ki se Dedesca, k ap ede timoun e nan zafè edikasyon, nan zafè sante, tout sa yo se de inisyativ ke atis la li menm pran pou fè valè l monte plis, pou kapab wè ke li menm antanke fanm, kisa ke li menm li kapab pote anndan kominote nou an. Ebyen, se moman pou nou al gade pèfòmans Darline Desca, jèn fanm ayisyèn sa ki gen anpil talan nan vwa l, nan konpòteman l. Franchman, nou pa gen twòp pou n di. Ann al gade Darline Desca ki t ap pote animasyon anndan Tekova ane sa. Attraction Group, jwèt pou ou. Ebyen, se te avèk anpil, anpil kè kontan m panse ke ou menm, ou t ap gade Darline Desca ki t ap danse, ki t ap pyafe, ki t ap pote animasyon. Ebyen, ou konnen m te di nou depi lè m te kòmanse ap pale nan emisyon an, m te di nou ke m gen, m pa poukont mwen, mwen genyen Bililou ki la sou plato ansanm avèk mwen. Se li menm ki pral pote kòmantè pa l sou pèfòmans atis sa. Men avan, m ap di w Bililou, bonswa, byenvini sou plato 100% Kilti. Kòman w ye? Bonswa Shelo, e bonswa tout entènot nou yo k ap gade nou la, bonswa chè telespektatè. Se yon plezi pou nou toujou sou plato 100% Kilti, pou nou pale kilti, pou nou pale de mizik, pou nou pale de tout sa m sot di talè yo. E san m pa bezwen site, e lè w di kilti, wè nanm, wè nou menm an jeneral. Wi, se sa menm, Billy. Ebyen, m presizeman, m konnen Atraksyon Gwoup li menm, li te nan Tekova ane sa a. M konnen Billy Look li menm, li te fè deplasman, li t ale nan Tekova pou l kapab al ankouraje atis sa yo, al voye kilti nou monte. Petèt moun sa yo menm ki pa t ka deplase yo, ou te pèmèt ke yo menm yo kapab pral viv, ap viv sa menm yo sot gade la, pèfòmans Darline Desca. Èske w kapab di nou plis de sa ke ou konprann, non sèlman de inisyativ sa moun yo pran pou yo fè pwogram sa li menm ki rele Tekova e prestasyon sa li menm Darline Desca te bay nan dezyèm edisyon Tekova ane sa? Darline Desca, tout moun konnen ke kote l sòti pou l rive la jounen jodi a. Se te yon atis ki te nan yon rejis trè patikilye, menm jan avèk Tamara Suffren, e Rutshelle Guillaume tou te nan liy sa, Darline Desca, e te nan mizik tradisyonèl, li vin chanje e pa rapò avèk sosyete nou an. Wi, evolisyon an. Evolisyon an, e li adapte l. E gen anpil moun tou ki aksepte Darline Desca, e jodi a la, pa gen anyen ou ka kritike Darline Desca pa rapò avèk stil de mizik ke l ap fè e prestasyon li, jan ke w sot pale de li talè a, nan prestasyon ke l t ap fè. Non sèlman Darline Desca, e piblik la te akeyi Darline Desca nan nivo pa l, e Darline Desca te bay yon bèl pèfòmans, e pou mwen menm, e se youn nan bèl pèfòmans ki te genyen tou nan Tekova. Ok, ok. Men pou jan atis la t ap bouje sou sèn nan, Billy, l ap bay fanatik yo de seri de ti bagay. Ay, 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 Billy. Mwen, franchman, mwen, franchman, mwen te tèlman byen. Mwen menm ki t ap filme tou, m pran. Wi, paske Darline Desca tankou yon koulèv, li bouje agoch, li bouje adwat. Oh, non, pa gen, se a felisite, Billy. Franchman, e nou ta swete ke travay sa yo menm pou yo voye yo monte e genyen lòt jèn tou ki la, ki ta petèt kapab fè menm plis toujou, men petèt yo pa jwenn yon pwojektè, yo pa jwenn moun k ap voye yo monte. E jan de inisyativ sa yo, e pa sèlman atis sa yo non ki deja pase de prezantasyon n ap swete wè ladan yo, n ap swete wè tou lòt jèn atis k ap vini, ap pa kapab patisipe nan gran event sa yo, e nan gran fenomèn kiltirèl sa yo ki fèt atravè non sèlman de peyi Dayiti e kounya k ap vale lòt teren aletranje, paske lè yon Dominiken li menm ale nan Tekova, l ap gade sa ke nou menm nou genyen nan kilti nou. E m panse atis yo yo menm, yo fè tout sa yo te kapab fè pou yo voye kilti nou monte. E lè yo fè l konsa, yo byen pase, sa mete nou an valè. Sa mete nou an konfyans. E fanatik yo yo menm tou ki deplase ale nan Tekova, non sèlman moun sa yo ki òganize evenman sa yo, yo pa ka di yo pa satisfè. E tou fanatik yo ap kapab toujou fè deplasman pou yo vini nan jan de pwogram sa yo, paske atis yo yo menm yo prepare, e lè yo fin pèfòme, ou santi vrèman yo te gen yon bagay ke yo te prepare pou yo vin bay piblik lan. Wè, e toutafè. A wi. Men te pa t sèlman pèfòmans atis sa nou te genyen, men m te kòmanse avèk Darline Desca, paske trè souvan, nou gen yon ti pawòl moun yo souvan di, yo di les femmes d'abord. Non, nou te genyen Tamara Suffren tou ki te pèfòme nan festival la, se te yon trè bèl prestasyon. Wi. E jan ke m sot pale de Darline Desca, m sot pale de Tamara, m sot pale de Tamara Suffren ki te nan yon rejis ki trè restren, kòmsi pa gen twòp atansyon sou moun sa yo. Men nou te konstate ke Darline Desca li menm, jan ke n sot di a, te fè yon tranzisyon depi kèk ane deja, men Tamara Suffren rete nan menm rejis ke nou te konnen nan. E se si li te chame piblik la nan nivo pa l. Pou mwen menm, se youn nan pami 5 bèl prestasyon ki te fèt nan Tekova, Tamara Suffren se te youn ladan. Wi, atis sa yo, yo vrèman inik nan sans sa, paske yo gen yon vwa ekstraòdinè, sa kapab diferansye yo. Men, te gen lòt bèl prestasyon nan Tekova, men ou konnen tou, Billy, yo toujou di les femmes d'abord, se sa k fè ke m te kòmanse avèk Darline Desca. Men mesye yo tou, yo fè anpil, anpil, anpil bèl travay. Nou pran Kreyòl la. Kreyòl la, Ti Dieuxzeni, wi. Nou pran T-Vice pou fè bèl prestasyon. Wi. E Pierre Jean. Ok. Bon, de moun ke n ap pale la, de atis ke n ap pale la, se se bèt de sèn ke yo ye, sa vle di nou pa gen dout de Pierre Jean, nou pa gen dout de Kreyòl la, de T-Vice, nou pa gen dout tou de DJ Boulette epi Pi Dous ki te bay yon bèl prestasyon e se Pi Dous, DJ Boulette pou mwen menm ki antre moun yo nan anbyans lan. Ok, ok. Ok, ki antre moun yo nan anbyans lan, pasaj mesye sa yo, mete chalè, mete anpil souri, mete anpil kè kontan e nan piblik la, e aprè nou pral jwenn T-Vice, nou pral jwenn Kreyòl la ki pral fèmen festival la, nou pral jwenn Pierre Jean. Se te yon bèl aktivite. E bèl anbyans te gen anba. Nan take-over ane sa. Men, kijan sa te ye? Ouvèti lan, kiyès ki te fè e premye prezantasyon nan take-over ane sa kòm djaz, kiyès li te ye? Èske se te DJ yo ki te fè l oubyen se avèk yon gwoup konpa? Di moun yo e un petit peu, ba yo plis detay pou yo menm pou yo te kapab konnen kijan anbyans lan te ye. Se te yon take-over ane a ki te demare timidman. Lè m di timidman, premye sware a pa t rive e reyalize. E konferans de près la tou a lè pou l te fèt la pa t ka fèt. Pa rapò avèk enkonvenyan ekip la te rive jwenn sou wout yo. Men kanmenm yo te eseye pale ansanm avèk moun ki te fè deplasman yo. Premye sware a se te yon sware unplug kote ou ta pral jwenn Darline Desca, ou ta pral jwenn Tamara, ou ta pral jwenn Melising, ou ta pral jwenn Olivier Duret. E nan sware unplug sa, malerezman ki pa t gentan rive fèt. Men ekip la li menm te òganize l trè byen nan dezyèm, nan festival la pou atis sa yo te jwe kanmenm. Take-over ane sa, li pa t fèt sèlman nan menm andwa. Sa vle di yo te deplase, gen diferan kote yo te fè. Ou kapab di moun yo ki kote premye sware an te fèt? Non, premye sware a te fèt nan yon kote ki rele Adore Cafe. Ok, ok. Se yon espas ki ka pran 1000 a 1200. Se toujou nan Punta Cana? Toujou Punta Cana. Ok, ok. E kote festival la fèt la tou, se pa t lwen ansanm avèk Adore Cafe. Sa se pou ouvèti festival la, ok. Nan demen ou ta pral jwenn kick off party. Ok. Sa vle di, jan tout festival konn fèt, yo toujou fè yon kick off party pou ouvri festival la. Wi, pou ouvri festival la. Men festival sa li menm, li pote yon lòt koulè jan ke m sot di w la. Sa vle di li pwopoze plis bagay. Ya. Ok? Nan festival sa, sa vle di ou pa vin. Tout moun jwenn. Tout moun jwenn. Nan festival sa. Ou pa ka ale nan sa oubyen ou pa renmen sa, ou ale nan Vwala. Gen plizyè sware ou kapab chwazi sa w vle renmen an. Kòrèk. Nan dezyèm sware ke nou n ap pale a, kòm premye sware a pa t fèt, dezyèm sware a se te Ti Linèt, Oswald epi New Look. E nan Hard Rock Café, gwo enpak ki ta pral fèt nan sware sa, oubyen sa ki ta pral rete nan tèt moun yo, se te New Look ki ta pral kite l parapò avèk pèfòmans New Look la. Ok. Men gen anpil moun tou ki te deplase pou te vin gade Oswald, gen anpil moun tou ki te vin gade Ti Linèt, espesyalman New Look. E nan menm okazyon sa tou, Take-Over a, Ti Linèt te tou pwofite e prezante yon lòt albòm, yon nouvo albòm ki fèk lage la. Felisitasyon. Li prezante albòm. Li prezante albòm nan. Men ki lè ap gen vant sinyati pou albòm Ti Linèt la? Nou pa t poze, non men Billy Lou ou te la, m pa konnen, ou te tou poze Ti Linèt kesyon an. Non, Ti Linèt ap fè l Ozetazini, l ap fè vant sinyati la, men li te just prezante albòm nan, konbyen mizik ki gen sou albòm nan. Ok. Albòm Ti Linèt la genyen Demenaje, se yon mizik ke m renmen anpil. E I Don't Care, se yon mizik ke m renmen anpil tou. Men mizik ki fè Nouvo mizik li genyen. Wi, sa se nouvo mizik, gen Viktim, gen Twòp pou mwen, gen Yo Fache, e Lè moun ou pou ou, se yon mizik tou ki fè anpil deba pandan konferans de près la tou. Mezi pye m, e Tout se manti, se mizik ki gen sou albòm nan. Men, e se yon albòm tou ki gen anpil featuring sou li. Ebyen, Ti Linèt, bravo, nou felisite w paske gran piblik la, sa fè kèk tan, Billy, se pa vre? Sa fè depi, wi, sa fè lontan ke Ti Linèt li menm, nou pa jwenn sitou albòm Ti Linèt e mete deyò pou fanatik yo menm kapab al tande, al enjoy. E m espere ke se te Kado. Ok. Wi, m sonje sa. Wi, e m espere tou albòm sa l ap pote anpil siksè e ou pral jwe patou nan mond lan pou voye kilti nou monte pou al reprezante kilti ayisyèn nan, Ti Linèt. Felisitasyon e bòn chans. E Billy Look, ou kapab pouswiv avèk sa ke ou t ap di an. Epi nan twazyèm sware a, e se festival la. Wi. E m ap felisite staff Take-Over a, e pou bèl inisyativ sa ankò. E m ap felisite yo pou kapasite ke yo genyen pou yo e korije e adapte yo vit pa rapò avèk sitiyasyon ki toujou prezante devan yo. Sa ke m pral di a, tankou nan sware Unplug ki pa t fèt la, Tamara Suffren pa t nan festival la. Ok. Olivier pa t nan festival la. E. Kiyès ankò? E Gen plizyè lòt atis ki pa t nan festival la. Men ki sa k pase ki fè yo menm yo vin. Kounye a la, piske nan premye sware a yo pa t jwe, ekip Tekòva a tyen aske atis sa yo, yo pèfòme, yo jwenn okazyon pou yo pèfòme nan festival la. Atis sa yo menm, yo pa t jwe nan premye sware a. Premye sware a, se yon sware unplug kote nou pral jwe yon bagay akoustik nan men chak atis. M ap pale de Olivier Durette, m ap pale de Darline Desca, m ap pale de Tamara Suffren, m ap pale de Emily Singh. Sware sa pa fèt. Dezyèm sware ki pral kontinye, se ansanm avèk New Look Ti Linèt Oswald. Twazyèm sware a, se festival la. Festival la, ki genyen djaz yo, ki genyen yon pakèt atis ladan l, DJ yo. Se nan sware sa ke y ap jwe. Piske premye sware a pa t fèt, pa t reyisi, Tamara Suffren jwenn chans pou l patisipe nan festival la. Nan sware festival la. E Olivier Duret jwenn chans pou l patisipe tou. Tayou jwenn chans pou l jwe nan festival la tou. Men moun sa yo t ap jwenn yo nan sware Unplug la. Ok Billy Look, ebyen se yon bèl evenman. Bon, m espere ke ap twazyèm edisyon an, moun ap va pi satisfè toujou de dezyèm edisyon sa, paske m konnen premye edisyon an, m pa konnen kijan sa te ye pa rapò avèk dezyèm edisyon sa, m pa konnen si gen plis satisfaksyon nan dezyèm edisyon an ke premye an, men piske dezyèm edisyon an, ou sot di ke tout bagay byen pase, m panse twazyèm edisyon an, l ap va pote plis moun e ap gen plis pwomosyon tou ki fèt. Nan sans ke m di tout bagay byen pase a, an tèm dafliyans, sa vle di piblik la reponn. E atis yo la, chak sware yo pak, sa vle di lè n pran festival la, lè n pran kick off party, lè n pran after party, se sware ki pak, sa vle di gen moun ki ret deyò pa ka antre. Kisa ki koz premye a? Moun yo pa t kwè ke bagay la t ap bèl konsa oubyen? Se pa moun ki pa t fè deplasman pou premye a. Te gen ensidan nan klèb kote ke yo t ap fè aktivite a. Sa vle di, Konferans de près la t ap fèt a 7 è. Vin gen enkonvenyan nan klèb kote y ap fè l la. Vin fè konferans lan fèt jis a 11 è nan sware. Ok. E atis ki t ap pèfòme yo, yo te la tou. Sa vle di n ap pale de Olivier, n ap pale de Melising, n ap pale de Tayou yo la pou yo pèfòme nan sware Unplug la. Ok. Ok? Kounye a la klèb la li menm ki te gen difikilte ki ba yo e klèb la nan yon lè ki ke yo pa t prevwa, vin rann ke sware sa pa fèt. Wi, toutafè, se sa pou l ta ye menm. Ebyen, mezanmi, nou tande tout bagay yo, kijan yo ye, mwen menm tou, Billy, pandan l ap pote plis presizyon pou nou, mwen menm tou, m vin pi konprann, e mwen menm m pa t menm panse te gen tout engredyan sa yo anndan Tekova ane sa. Sa vle di, ou pa jwenn sa, w ap jwenn sa, ou pa jwenn sa, w ap jwenn sa. Kòrèk. Lè w sot nan festival la, ou jwenn pisin, se sa yo rele boul kòdi a, yo fè l, tout moun al rilaks yo. Konprann pandan jounen an, ou rankontre moun. Tankou pa egzanp, si w te la, nou pa t gentan wè. Nan poul pòdi a, se yon moman pou nou dyaloge, pou nou pale, paske pa gen twòp anbyans, se DJ k ap jwe. Konprann, nou ka pale, nou ka dyaloge, nou gen tout tan nou. Epi nan bato a tou, yo rele sa bat pòdi. Se yon lòt kote ankò, tout moun al chita, ou rilaks, ou sou bato. Men se jan de evènman sa yo, se bagay ki nouvo, wi, paske se pa. Men se sa m sot di w la. Se bagay ki nouvo, wi, sa vle di, moun yo pa t konn wè bagay sa yo konsa. Sa vle di, se sa k fè petèt. Men èske premye edisyon an te gen tout sa ladan? Premye edisyon an pa t gen 8. Ok, ok. Pa t gen 8 evènman, men l te genyen 5 evènman. Li te gen bòt pòdi a, li te genyen e poul pòdi a. Ok. Ebyen, Bililou, mwen menm m toujou kontan, se toujou avèk anpil plezi lè ke m wè jan de evènman sa yo, moun yo ap mete bèl animasyon pou piblik la, yo menm pou atis nou yo kapab ap al reprezante nou. E n ap toujou santi nou plis kontan, n ap toujou santi nou plis an valè lè ke nou jwenn kote nou menm pou nou kapab èv nou yo, pou kreyasyon nou yo, pou nou kapab mete yo an valè pou piblik la yo menm, pou yo kapab wè vrèman kominote a gon bagay enpòtan k ap fèt ladan l, e pa sèlman o nivo nasyonal, men o nivo entènasyonal. Ebyen, chè telespektatè, n ap pran yon kout poz, n ap tounen touswit aprè, ann pran ti souf. Ebyen, se moman ou menm pou pran ti souf pa w la, ret avèk nou. Mèsi pou ou menm ki toujou rete fidèl ak emisyon sa ki se 100% Kilti, li menm ki pase chak samdi a 5 è nan aswè sou TVA chèn 30 e repriz la li menm li se chak madi a 9 è nan maten. E pou nou menm tou ki pa ta gentan gade ni sou TVA chèn 30 a 5 è nan aprèmidi nan samdi an, e nan repriz la tou ki se madi an, ebyen ou kapab al gade sou YouTube, ou jis tape Attraction Group oubyen 100% Kilti, w ap kapab genyen aksè pou gade tout emisyon ke ou vle gade yo. Ebyen, n ap di w nou retounen pou nou kapab pouswiv ansanm avèk sijè sa ke nou t ap pale de dezyèm edisyon Tekova ki fèt ane sa Bililo, kote ke moun sa yo yo menm, yo te vini avèk yon nouvote, kote gen anpil bagay ki fèt nan festival sa ki pa genyen nan lòt festival yo. Daprè ou menm, kisa ke ou menm ou konprann de inisyativ sa? Bon, se yon bèl inisyativ, jan ke m sot di talè a, yo pwopoze yon lòt bagay, e sa ke yo pwopoze a, gen anpil moun ki deplase, vin gaucho, vin enjoy yo, pa sèlman vin danse djaz, men yo jwenn lòt pwopozisyon. E pou mwen menm, se sèl festival ki fèt la, nan sans sa, e se yon festival tou ki pral pakouri, m te ka di pa tout nan mond lan, men plizyè kote, e nou pral jwenn Tekova, menm jan la yo gentan anonse pou Jamayik, yo gentan anonse pou Meksik, Cancun, e yo pral fè dezyèm e twazyèm edisyon an, sa vle di non, l ap toujou fèt isi a, an Repiblik Dominikèn, toujou Punta Cana, men pandan ane a nou pral jwenn 3 edisyon de Tekova Fest. Ok, ebyen se byen, ebyen ou konnen Billy Luke, trè souvan moun yo konn ap pale de festival, lè yo pale de festival se petèt on jou, 2 jou, men tout aktivite sa yo yo menm yo pa t konn jwenn yo anndan festival. Wi, paske majorite festival ki fèt yo, kòman yo fèt? Se kick off party, festival epi after party. E tout bagay fini. Tout bagay fini. Se 3 sware. Ou konprann? On bal ki ouvri festival la, festival la fèt, epi on bal ankò pou fèmen festival la. Ebyen, se toujou avèk anpil plezi, Billy Luke, lè ke nou menm n ap pale de sa ki gen rapò avèk kilti nou. Men pa bliye ane sa a nan Tekova ou menm ou te la, ou te prezan pou t al viv aktivite sa a, pou t al gade petèt sa ke jèn sa yo menm, jan ke y ap voye kilti nou monte. E pa bliye, e pa bliye Billy Luke, nou te pale de prestasyon Darline Desca, men tou te genyen lòt jèn oubyen lòt moun ki anndan biznis lan ki te la nan edisyon sa ki t ap voye kilti nou monte? Wi, nou pale de Tayou, nou pale de Tamara, nou pale de Pierre Jean. Pierre Jean, nou pale de Ti Joe Zeni. Ti Joe, Master Brain, tout moun sa yo te la. Ti Joe Zeni an, Ti Joe Zeni li menm, se yon atis m te kapab di w ki chame m. Ou konn sa k fè m di w sa? Ti Joe fè yon bagay avanyè, kote ke li menm li ale, ou sou rezo yo, m panse ke ou kapab wè sa. Ou sou Twitter, ou kapab wè tweet li te fè a. Li ale nan imigrasyon, petèt se yon dokiman ke petèt li t al renouvle, m pa konnen, m pa vrèman gen enfòmasyon an jan ke li a. Men, sa ki t ap vin prete atansyon m avèk tweet li te fè a, se kote ke moun yo ap kritike l. Paske li menm l al pran liy. E li menm li te santi l fyè pou l te kapab di sa nan yon tweet. D-Perfect al pran liy tou. Wi, moun yo kritike moun yo pou sa, Billy. Se paske yo pa t janm jwenn de seri de moun, non sèlman ki nan politik la, ki gen enfliyans nan politik la, nan enfliyans nan mizik lan, ki fè jan de aksyon sa yo, ki fè ke tèt yo wè sa se yon bagay ki lèd li ye, antanke yon atis, l al pran yon liy pou l al fè yon dokiman, whatever sa l t al regle a, moun yo santi ke se yon ensilt li ye pou atis lan. Li pa ta sipoze pran liy nan. Men, Ti Joe se pa yon nèg ki konplike tou. Men wi, li pa yon nèg ki konplike. E sa ki te enterese m nan pawòl li te di yo, li di ke sa, al mande ponpis yo, al mande machann pate yo. Mwen, m pa yon moun ki konplike lavi m. Non, misye pa konplike menm. Wi, se bagay ki a felisite, Billy. Si tout fwa ke moun yo toujou ap kritike, men sa ki bon an, fòk nou di l. On moun, ou menm la, Billy, ou parèt nan yon bank, ou pran liy, yo gen dwa di, a, ou p ap pase devan m non, ou p ap sesi non. Poutan, gon moun ki gen dwa konnen w, li di, a, m konn enpòtans travay Billy Luke ap fè anndan kominote a, monchè, ban m kite yon ti plas pou w nan VIP an. Men ou menm ou te gentan fè devwa w al pran liy nan. Wi, sa se a felisite kanmenm. E misye tou te gen yon non emisyon ke m t ap gade e ki genyen e ki non emisyon ke li te patisipe ansanm avèk, kòman mesye sa rele? Ralph, wi, Ralph Condé, kote ke misye ap pale de sa ke li menm li ta renmen fè nan kilti ayisyèn nan, Billy. Trè souvan nou ap pale de sa nan emisyon an. Li di konsa rèv li li menm, se pou l ta fè yon revolisyon kiltirèl. Bon, m t ap byen renmen sa. Ou t ap byen renmen sa? Byen renmen. Ou rejwenn atis lan nan sa l di an. E pa manti, Billy Luke, pou pou atake yon nasyon, pi gwo feblès ou kapab atake, se kilti moun nan wi. Se la ou kapab wè feblès moun nan. Depi ou di moun nan konsa, mwen menm, m ap entèdi w manje jan w te konn manje. Entèdi w abiye jan w te konn abiye. Entèdi w pèdi valè sa yo, pèdi konfyans ou. Ou fin a nasyon sa. Wi, nèt. Nou prèske pa moun ankò. Ebyen, nou se yon pèp jodi a la ki akiltire. Nou ka wè l. E sa k fè avan yè tou nou t ap pale de kesyon akiltirasyon an, e fason ke nou manje, fason ke nou abiye jounen jodi a. Gon pakèt bagay ke nou bliye, gon pakèt bagay ke nou pa fè ankò. Wi. Ou konprann? So, m pa kwè lè w leve le maten w fè li. Ebyen, Billy Look, sa w di an se sa, men n ap toujou bat pou n wè kijan n te ka atrape nou, wi, paske se de bagay ke nou te konn jwenn granmè nou fè, manman nou fè, nou menm nou sipoze tou, nou pral gen timoun k ap vini. Fò nou montre yo jan de ti bagay sa yo pou nou pa pèdi nèt. Ebyen, Billy Look, jan w wè ke m t ap di w lan, e Ti Josenie li menm li te nan emisyon Ralph Codé. Kote ke li t ap pale de rèv ke li menm li genyen pou kilti ayisyèn nan, m ta renmen ou menm ou swiv ti pati sa kote li menm l ap pale de rèv li an. Ebyen, chè telespektatè, ann gade rèv Ti Joe nan TVA chaîne 30 nan 100% kilti. Ann al gade pou wè sa ke li menm li t ap di avèk Ralph Codé. Pi gwo rèv mwen pou Ayiti se wè tout moun gen menm, rive jwenn menm opòtinite, menm si yo pa, menm si tout moun pa fè menm wout. Ok. Mwen viv anpil bagay nan peyi a, men, ki, ke mwen panse ki se youn nan pi gwo pwoblèm ki mennen nou la. E se de bagay ke mwen sibi, ki fè m wè ke si m pa t yon moun ki te gen yon baz edikasyon solid, petèt ke sa te ka chanje m. So m anvi wè yon Ayiti inifòm nan relijyon an. Paske se bagay sa yo depi a la baz, se yo ki fòme yon sitwayen, se yo ki fè w konn kiyès ki frè w, kiyès ki sè w, kòman nou sanble, kòman nou kominike, kòman nou ye kòm pèp. M anvi wè yon Ayiti kote ke Se pa sa m met sou mwen ki fè m moun. M pa oblije met Armani, m pa oblije met Gucci, m ka met, m pa ka, m pa oblije met Louis Vuitton. M anvi yon Ayiti kote ke menm jan m te konn al lekòl lontan, se te yon tayè ki te koud pantalon k sou mwen an jodi a, m anvi viv yon Ayiti kote nèg ap fè konkou kiyès ki pi gwo dizaynè. So monchè, pa gen anyen k pou chanje peyi sa a lòt ke yon revolisyon kiltirèl menn. Lè w di yon Ayisyen revolisyon kiltirèl, li panse se mizik ou di. Paske depi yo di lakilti, yo rezime l a la. Avèk mizik, wè. Mwen, pi gwo rèv mwen pou Ayiti, se fè yon revolisyon kiltirèl anndan peyi sa a menn. Pou aprann nou Ayisyen, pou tout Ayisyen sanble youn a lòt, yo ka pale youn a lòt, ke nou tout gen menm relijyon, nou tout al nan menm lekòl la, nou tout gen menm pwofesè, nou tout gen, nou tout, pa gen diferans nan mantal la dabò, ki fè m wè ke Ralph milat, paske lè w gen menm opòtinite, lè tout moun gen menm opòtinite, lè tout moun manje menm bagay, n aprann menm bagay, n etidye nan menm liv, nou gen menm relijyon, se pa, e pa koulè ankò k diferansye nou. Definitivman. Se jan nou pale, jan nou reflechi, se langaj youn a lòt kounye an ki fè w wè ki sa k yon Ayisyen, ki pa yon Ayisyen. Ebyen, nou sot swiv ti pati sa kote Ti Joe li menm l ap pale a Ralph Condé, ke l ap di men li menm ki rèv ke li genyen pou kilti ayisyèn nan, pou gen yon revolisyon ki fèt. Billy Luke, kisa w konprann de tout sa ke li menm li sot di la yo? Bon, mwen kwè e avan nan emisyon ke nou t ap fè, nou t ap pale de yon pakèt bagay ke nou pa gen nan sektè a. M te menm pale de yon kòmsi yon, nou pa gen achiv. Wi. M pa konn si w konprann. Wi, sa se vrè. So, lè Ti Joe ap pale de pwojè sa, kè m kontan. Kè w kontan. Kè m kontan. Sa vle di jodi a la, yon timoun k ap vini, li pa t konn Ti Joe, li tande pale de Ti Joe, e l ap tande mizik Ti Joe. Kanmenm lè l rive nan yon mize, n ap pale de mize avan yè, l ap jwenn tout bagay ki ekri de kreyòl la, l ap jwenn tout bagay ki ekri de Ti Joe. Kanmenm, l ap wè w s on moniman, yon atis s on moniman, s on patrimwàn ke nou pa ka pèdi nenpòt fason. E se sa jounen jodi a, se sa ke nou t ap di nan 100% kilti semèn ki te pase a. Wi, se sa. Se sa, Billy Lou. M ankouraje Ti Joe e pwojè sa m kanpe bò kote l. Ou rejwenn li nan pwojè a. Wi, wi, wi. Ebyen, Mililook, lè l ap di konsa l ta renmen fè yon revolisyon, ou menm antanke jounalis, l ap bezwen sipò. Men kanmenm. Ebyen, fò w tou pase mesaj la avèk Ti Joe. E m nan kilti. Ti Joe, ou konn sa l ye deja, m kwè ou gon yon label tou ke ou deja mete sou pye, ou pral prezante de atis. Mwen menm nan revolisyon sa, m panse ke m ap rejwenn ou. Menm jan tou, m gon batay ke m ap fè pou gigè yo. Ou wè kòman m te ka fè yon chat pou dekri yon bagay pou gigè yo nan fason ke n ap fonksyone andedan biznis la. M panse se de bagay ki trè enpòtan. Mwen menm, m ap rejwenn ou nan goumen sa. Dayè, ou konn kòman bagay yo ye deja. Se yon bèl, se yon bèl, se yon bèl, se yon bèl bagay ki pral fèt pou mwen. Bèl inisyativ. Bèl inisyativ. E m panse pa gen moun ki p ap renmen l. Deja anons lan, mwen menm gentan santi m satisfè paske se yon bagay ki la, k ap trennen. Si w wè ke yon atis li menm ki gen anpil popilarite, ki gen moun dèyè l, ap mennen yon gwoup moun, gen anpil lòt atis tou k ap rejwenn li nan mouvman sa a. Wi, se a felisite kanmenm. E sitou ankò ou menm Billy Look, ou di ou menm ou pare pou goumen tou. E nou tout ki pral bat, e nou tout ki pral batay. Paske nou toujou ap fè de pwopozisyon, nou toujou wè pi lwen, menm jan tou avan yo wè m t ap pale w de mize, m pa gen mize, m pa konn seri bagay. Atis yo annik pase, floup, ou pa tande yo ankò, yon seri de kote kòmsi tout moun tou bliye atis yo. E w ap panse avèk atis sa yo, se jis lè w ap tande yon mizik, w ap di kèt kot atis sa ye, èske l mouri, èske l la? E semèn pase m ap gade yon atis, dlo koule nan je m. Kiyès? Nan yon atis ki non, k ap travèse yon moman difisil, ki trè vilnerab. Ya, ki te konn ba nou anpil animasyon nan kanaval. E patnè Chachou Bòz lan, se sa? Se sa. Wè, li lanse apèl li avèk èd nou, mezanmi, al sipòte atis la, paske li ap travèse yon moman difisil, li di tout ti sa ke l te genyen, li sanse fini nan depans, kounye a li bezwen al pran swen nan yon lòt peyi. Gade pou nou wè kijan petèt nou menm nou te kapab ede l. E m panse ke mesaj la ap rive kote pou l rive a. Se pa lè l ale non, pou n di, a, si n te konnen, nou pral poste l, m konnen nou. Men fè sa depi kounye a, fè jès damou sa, al ba l sipò a. Deja, Billy Look, nou di w mèsi paske w raple ke moun yo, atis sa li menm, nan moman sa ke te l ap travèse a, w raple sa, m di w mèsi nan emisyon an. E pa bliye tou, jan de bagay sa yo, lè yo rive sou wout on atis, e sa ki dèyè yo tou ap panse avni yo, ap di w, si atis sa li menm ki te fè tout travay sa, li ka ap travèse yon moman difisil, e m pa kwè e travay, li pa t ase byen travay. Oh, yon atis ki fè tout bagay sa. Tout siksè sa. Paske Chachou Bòz, hey, pa bliye kisa Chachou Bòz te reprezante pou nou nan kilti nou, sitou nan kanaval. Ou konprann? Tout sa yo se de bagay kòmsi ki kapab fè nou menm, nou wè kijan nou te kapab eseye ratrape nou pou nou wè jèn sa yo menm pou yo kapab gen yon garanti, non sèlman pou yo pwodui plis, e pou yo kapab gen konfyans nan yo menm, pou yo kapab wè yo menm lè yo fin pwodui, yo fin ba nou plezi a, lè yo ta rive nan tan pou yo pran retrèt nou, yo pou pa di kèt, poukisa m t al fè sa, m pa t fè sa. Ou konprann sa m di w lan? Poukisa m pa t al fè ebenis pito ke m t ap chante, petèt lè sa, m te gen dwa fè ti kòb mete la, men kanmenm, tout sa yo se de bagay pou nou pran an men. Ebyen, Billy Look, nou rive nan moman pou nou di moun yo babay wi la. Ki dènye mo w ap di moun yo? Bon, n ap di moun yo mèsi paske w te louvri pòt, ou te ba nou chita anndan salon lakay ou. Se toujou yon plezi pou nou pote pou ou e 100% kilti. Mwen menm, se yon plezi pou mwen tou pou m toujou sou plato 100% kilti akonpanye de Shelou. Mèsi tout moun, a la pwochèn. Ebyen, m ap di nou mèsi pou ou menm ankò ki te pran tan ou t ap gade emisyon sa ansanm avèk mwen menm, Billy Look, ki te pote anpil, anpil enfòmasyon. Si toutfwa ke ou te rive nan fen emisyon an, ebyen, ou pa t gentan gade l, ebyen, m ap di ke emisyon sa li menm li pase chak samdi a 5 è nan aprè midi sou TVA chèn 30. Si toutfwa ou te gentan rate samdi an, ebyen, repriz la li menm li pase chak madi a 9 è nan maten. E tou, si ou pa t ap gen, ou pa t gentan jwenn, oubyen ou pa t gentan gade repriz lan, ou kapab ale sou YouTube, ou tape 100% kilti oubyen Atraksyon Gwoup, w ap kapab gade emisyon sa li menm. Ebyen, tout sa ki kòmanse gen yon fen, nou rive nan moman pou nou di w babay. N ap di TVA mèsi, n ap di Atraksyon Gwoup mèsi, m ap di w mèsi Billy Look, ebyen m ap di ou menm tou chè telespektatè, mèsi. Babay, a la pwochèn. Babay!